Gang yo pral gen nan men yo, selon Erik Prince, pa rapò avèk yo menm aranjman yo fè avèk Leta ayisyen. Se konfime, Erik Prince deklare ke yo prevwa gade fòs yo genyen an Ayiti, kidonk yo deja la. M te raple nou te di n ke gen 150 mèsenè ki te debake dènyèman la nan ayewopò entènasyonal la. Pandan 10 ane, nan kad yon angajman, yon aranjman, ok, ki bay evantyèlman a antrepriz yo a yon wòl nan sistèm kòlèk dèzenpo. Ranmase lajan. Erik Prince di yo konkli akò sa a pandan 10 an, pou 10 an, avèk gouvènman ayisyen an pou lite kont gang yo e mete an plas yon sistèm pou kolekte fon enpo, notamman ak kesyon machandiz k ap antre sou teritwa pa fwontyè yo, espesyalman k ap sòti nan fwontyè Repiblik Dominikèn. Erik Prince di yo ap pran kontwòl tout wout prensipal yo e teritwa ki okipe yo. Sa se Erik Prince k ap pale. Donk gang yo pral gen nan men yo, selon Erik Prince, pa rapò avèk yo menm angajman ke yo pran, aranjman yo fè avèk Leta ayisyen. Gouvènman ayisyen an, sa k t ap pale anba anba a, e se verite, gen yon kontra ke 2 mèsenè ameriken, Erik Prince se pwòch Donald Trump, yo siyen yon kontra avèk Leta ayisyen pou kapab vin goumen kont gang yo. Men sa fè kèk tan la, kèk mwa la depi yo kòmanse nan peyi a, yo la nan peyi a. Yo nan peyi a. Kontra a siyen. Yo kòmanse vini. Te gen 150 ki te vini, sa gen 2 semèn, nan ayewopò entènasyonal la. Yo fè yon aranjman ak Leta ayisyen, yo siyen yon kontra avèk Leta ayisyen pou kapab vin goumen kont gang. M pa konn konbyen ap ye, men m raple m semèn dènyè a, te gen 150, alò 2 semèn de sa, te gen 150 mèsenè ameriken, ameriken, je bien dit, ameriken. E wòl yo, se pral kesyon ede Leta ayisyen kolekte dè fon, kolekte enpo, e sa yo di nan yon entèvyou ke yo bay Reuters e m konfime pa Rotchild François Junior de RFM, RFM, paske m te bezwen asire m. Alò, e sa kontra a siyen. Ou di gang yo pral gen nan men yo? Selon Erik Prince, bien entendu. Non, non, selon Erik Prince. Moi, je parle selon Erik Prince. Ok? Ansyen patwon Black Waters. Blackwater. Esaü, mwen menm, anpil moun ka di m gen foli patriyòt, whatever. C'est ma position. C'est ma position. Ou wè sa n ye la a, sa k ap fèt la a, se sèl nou menm ki pou, pèmèt mwen ekspresyon an, bay dèyè n de tap pou n sòti nan sa l ye la. Dayè, on konpayi militè, oubyen m pa konnen, on konpayi nan bagay zafè zam, ki rapò l gen avèk taks? Ki rapò l gen avèk, fò n gentan kale je nou mesye. Ki rapò l gen avèk taks? M pa gen pwoblèm nan kontwole pou gon ide, gon kout je sou sa k ap rantre non isit pa bò isit. Paske jeneralman, zam yo, se nan swadizan machandiz y ap rantre. Men kontwòl la, m ta ka plis konprann si yo ta di y ap ede Leta mete, òganize l, ba l materyèl pou pèmèt ke li byen skane tout sa k ap rantre nan pò yo. Vwala. Kòman, mwen m pa konprann taks la. Kòman taks la? E nou pral pale avèk Rod Joseph. Rod Joseph. Nou pral pale avèk Rod Joseph, e li menm, e kòmandan de lame e amerikèn, sou kesyon sa a. Mesye, kale je nou non. Kale je n non mesye. On gouvènman k la pou 2 zan, 1 an, 2 zan m pa konnen, li angaje leta pou 10 an. Galèt, m pa gen pwoblèm non. Yon konpayi militè tou, sa l pèdi nan taks? Non, pa gen pwoblèm non. Sa l pèdi nan taks? Ok, la, ok, pwoblèm taks la, ok. Sa l pèdi nan taks? Ok. Ou pa wè se rès li, rès la gen. Depi konpayi sa ka ede peyi a sòti nan sa l ye la, mwen pa gen pwoblèm. Ou wè tande byen wi, m pa gen pwoblèm. Ezayi menm, si l t ap ede l, li pa ta pral nan taks. Resevwa Rod sou. Si l t ap ede l, li pa ta pral nan taks. Ebyen se mo taks la menm. E mo. Si l t ap ede l, li pa ta pral nan taks. Kolekte enpo a. Se e mo kolekte enpo a ki ban m pwoblèm. Epi on leta, bon pa on leta, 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 ede leta ayisyen nan kòlèk leta pèmanan dèzenpo. E sa k ban m pwoblèm. M pa gen anpil tan non. Ann ale, ann ale, ann ale, kòman nou ye, kòman nou ye? Ou an ond la. Nèg la, nèg la. Tout peyi a ta sipoze kanpe jodi a la. Monchè. Ta sipoze kanpe an flam. Ban m di w byen. Ou sonje lè m te pale. M te di sa. Wi, ou te di sa. Bay, bay, bay Rod, bay kòmandan Rod klòch mwen. Verite. E ou sonje anpil nèg t ap, ki k ap travay avèk gouvènman an, te di m bagay konsa pa posib. Kote m jwenn sa m ap di la, pa vre? Ankò m pwouve m poko janm di yon bagay, poko janm di yon bagay sou Ayiti pou m pa, pou m pa kòrèk. Sa vle di misye remanye, se pou 20 tan misye te mete l. Se wont. Fò veye sou sekirite w, aba. Yo chanje l. La mafya ka manje w, wi. Santi. La mafya ka manje w. Veye sou sekirite w. Gade, non monchè, pa bay konsa mwen. Bon, se moun ki pa manje moun ki pè pou moun manje, men m manje moun tou. Sa vle di m pa ka fè bagay konsa. Men m di w yon bagay, an jwèt konsa mesye, wè la a se yon wont. Misye deja di nou menm se yon pakèt moun ki ta ki pa t dwe soti nan esklavaj, ki te sipoze toujou nan esklavaj, paske se konsa misye pale de Ayiti. E mwen menm ki te, ou sonje lè yon bann moun t ap di se kontra, m pa jwenn tankou mwen m te bezwen kontra. Avantaj ke nou genyen, e nou beni. Ane sa sèlman la, yonn nan konpayi m yo m deja antre plis ke 6,5 milyon dola. Nan yonn nan konpayi m gen Ozetazini. Sa vle di m pa bezwen, m pa di m bezwen milyadè, men m konfòtab, m beni. E sa k ap pase la, ban m di nou ki danje sa genyen mesye. Si nèg sa yo devni, si plan sa vini, bandi e ensekirite devni yon antrepriz an Ayiti. Nou pap janm an pè ankò paske la mesye sa yo chak lè ki gen y ap al kreye pwòp gang yo. Epi tout pwopriyetè tè ki gen an Ayiti, byen ki gen an Ayiti, nèg yo depi w pa ka peye taks ou, nèg yo pral di w yo vini yo vin pran sa nan men w pou w peye, yo sezi l. Nèg yo kounye a se yo ki pral kenbe dèt Ayiti, sa vle di dèt Ayiti pral vini devni e pwopriyetè prive yo. Nan 10 an sa nèg sa yo tout zòn estratejik leta, tout antrepriz leta, nèg sa yo pral fòse leta pou privatize antrepriz sa yo, pou kounye a leta se nan men yo leta lwe e biwo de fonksyonman. Pa enkyete w primati an ka antre nan bad nan move dèt ki genyen epi misye deklare si pou leta fonksyone nan primati an se peye pou leta peye l 10 milyon dola pa ane pou l lwe leta antrepriz la vin pou li DGI ap privatize lè sa kounya la se li menm ka pral fè kod fiskal pou DGI afè tè ou konnen nan domèn se misye ki pral e domèn tè se li menm ka pral koupe rache nan domèn tè sa vle di sa nou panse la nou ka panse se yon jwèt li ye mesye sa nou panse la se yon lòt okipasyon administrativ nou pran la e se pou sa map batay depi dèzane ou wè nou gen tout ti gwoup ki ap ridikile tout sa m di men de Kenya de fòs Kenya A jodi a la, tout moun wè Rod Joseph te gen rezon, pa vre? Tout moun wè Rod Joseph te gen rezon. Men, yo p ap pale verite a, paske yo tout pè. Paske si yo pale verite a, e enterè yo ap an je. Enterè yo an je. Paske la, mesye, tout moun ki jounalis, tout moun ki swa edikatè, tout ouvriye, Se nan esklavaj administratif nou antre la. Nou remèt peyi a nan 2 zan, anvan 10 zan sa, dèt peyi Dayiti ap soti de 5 milya de dola, l ap kwatriple paske y ap kreye, y ap mete enflasyon pou ke nou pa ka peye dèt nou. Afè w gon ti kay ou la jodi a la, ou dwe leta 15, ou dwe leta 15 dola enpo, mesye sa ap vini yo di w se 60 dola w dwe. Ou dwe 100 dola jis pou pa ka peye, epi yo poze sezi sou kote w ye la, epi apre sa yo privatize l pou kounye a maten deba fonksyone, w ap oblije lwe pandan w ap peye enterè sou dèt sa. Se yon peyi ki fini la. Se dènye ti rès la nan tè y ap mete nou la kounye a la. Se nan tè y ap mete nou la. Anndan tère yo, yo antere nou tou vivan la kounye a la. Antouka, mèsi anpil. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Gen Stanley ki ta swete reyaji sou koze sa a byen rapid. Stanley, nou pa pral nou pa pral twò long paske tan an rive dayè nou poko peye lwaye. Wi, ou te vle plase on mo pa rapò avèk revelasyon sa a ke Erik Prince fè nan Reuters e ki kote ke li revele ke li angaje l avèk leta sou yon seri de pwen byen espesifik. Premye bagay la sè ke lè se misye ki bay nouvèl la, otomatikman li diminye e li afebli otorite politik, otorite militè e. e otorite polisyè de leta ayisyen. Misye se yon nèg ki espesyalize nan domèn sekirite nasyonal. Misye travay an Afganistan, an Irak e yon seri de bagay. Premye bagay ke misye konnen ke tout politik è dabò lokal. Sa vle di ke lefè ke se li menm k anonse li, La, la w ap pale, la, la w ap pale, la w ap pale de Erik Prince. Yeah. Se sa. Ok. Sa vle di ke si otorite nasyonal yo fin pale, li vin pale, sa pa t ap gen pwoblèm non. Paske otorite nasyonal la, li t ap di, men estrateji de sekirite nasyonal peyi a pou retabli lapè. Nou menm, otorite politik peyi a ki nan laprezidans, nan primati, nan ministè jistis, nan ministè defans, men sa estrateji nou ye, wòl lapolis, wòl BSAP, wòl entelijans, wòl kolektivite teritoryal e lajistis nan goumen kont ensekirite a. E anndan estrateji sa a, nou mande sipò yon konpayi entènasyonal, men pral wòl konpayi entènasyonal la sou kote enstitisyon nasyonal yo. Se pa sa k fèt. E lè l fèt jan l fèt la, mesye KPT ki la yo e Fils-Aimé ki la a, li fè nèg yo vin tounen dè popetwèl. Kòmsi yo pa responsab sa k ap fèt yo. Gon men pa dèyè k ap rale fisèl. Donk ki pa reprezante enterè nou. Donk lè l fè entèvyou a konsa, li montre klèman ke ni KPT a, ni Fils-Aimé, se pa yo ki gen kontwòl peyi a. Se dè maryonèt ke yo ye, se dè oligak k ap pran desizyon a Washington e andedan peyi a, e gouvènman ki la a se yon gouvènman popetwèl, gouvènman reyèl la se yon gouvènman doligak ke nou pa wè. E sa l montre. Donk, se pa ke nou pa bezwen asistans teknik, wi nou bezwen asistans teknik, men bagay yo gon jan pou yo fèt sur le fond et sur la forme. Lòt bagay ke m ap di tou, e nan sa w t ap diskite talè a, pou nou pa janm bliye sa, paske m wè nan listwa fransèz yo vle chanje sa pa rapò a revolisyon ayisyèn nan, ban m rapò, ban m raple sa pou tout jèn ayisyen k ap leve yo. La révolution française est la fille de la révolution haïtienne. Pa janm bliye sa. Nou kòmanse revolisyon nou an an 1679 avèk esklav Padre Jean ki leve kanpe nan Pòdepè. Li vin kontinye avèk Makandal an 1781, epi l kontinye a Boukman pou n al pi devan an 1789. Donk pa janm bliye sa ou menm kòm jèn k ap leve nan peyi a. La révolution française est la fille de la révolution haïtienne. Se pa le contraire. Mèsi anpil Stanley. Mèsi anpil. Mwen remèsye w, mwen remèsye w, kenbe la.